beni w, pou n adore w, pou n egzalte w, pou n di w mèsi, Senyè Dye, pou ministè sa. Mèsi, Senyè Dye, paske ou te itilize le frè Eric Jura e madanm ni, Senyè Dye. Amèn, pou te mete ministè sa kanpe, ki pa senp yon ministè an liy, men se yon ministè k ap fè gwo travay. Mwen leve Eric devan w ak madanm ni, Senyè. O non de Jezikri. E mwen pote staff la ki la, Senyè Dye. Yo tout kote, nan tout evènman, nan tout konsè, Senyè Dye, o non de Jezikri. Amèn. Yo gen sèt aksyon ki ap poze pou 7 an degzistans lan. Senyè, m priye w kapab beni yo, Senyè. M priye w kapab kouvri yo lè y ap sòti, lè y ap antre, Senyè. E m mande w si yo manke materyèl. Si gen materyèl ke yo bezwen toujou, m mande w fè pwovizyon pou y achte materyèl, fè pwovizyon espirityèl, pwovizyon ekonomik, pwovizyon finansyè pou yo, o non de Jezikri de Nazarèt. E m mande w inite nan mitan yo, m mande w inite nan mitan yo, Senyè. Mete lanmou nan mitan yo, paske depi gen inite, depi gen lanmou, ministè ap grandi pi plis e w ap repann gras ak benediksyon sou lavi yo, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. M mande w tanpri, Senyè, beni nou, avèk nou konsa, fè nou gras, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nou mèt leve. Aplodi yo, silvouplè. Aplodi yo. Gloire à Jésus. Men yo, men yo, gade yo, gade yo. Si yo, lè w monte sou paj Rosée Chrétien, tout aktivite nèt k ap fèt nan sektè evanjelik la. E yo toujou poste li. Enben se staff sa, yo ekri des textes, tout sa, yo bay jounal, e se vrèman, yo bay imaj, se vrèman enteresan. Se des jeunes garçons, des jeunes filles ke Bondye ap itilize. Nou beni le Seigneur pou sa. E nan dènye tan sa, menm si gen jèn k ap gaspiye, men gen moun, gen des jeunes Bondye ap vini avè yo, l ap itilize yo pou wayòm nan. Amen. Se des jeunes garçons, gloire à Dieu, ki dakò pou yo sèvi wayòm nan e ke Bondye sèvi avèk yo tou e ke Bondye beni yo davantaj. Nou mèt reprann plas nou à la gloire de Dieu. Amen. E nou gen Semans Media, nou gen Semans Media ki ansanm avèk nou tou. Fò pase devan nou, pase devan nou, fè yon priyè pou yo. Vin, vin. Fè yon priyè pou yo. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Se yon lòt ministè, yon lòt ministè an liy. Se yon lòt medya an liy, Semans. E Yes, Semans Media, e gloire à Dieu. E yo vini la, yo vin fete ansanm avèk Koze Kretyen nan setyèm nan, pou yo vin pran imaj, pou y al pataje. Sa se bon, wi. Èske w la, hein? Tak, tak, sa bon, sa bon, sa bon. Sa yo fè a bon. Semans Media. Bon, m deklare sou yo, se pou yo ale lwen. Paske ban m di w, nan mitan nou, nou divize anpil. Bon, si Koze Kretyen ap fete, ta dwe gen plizyè lòt medya yo la tou vini. Vini. Bon, wè, m relache yon onksyon espesyal sou Semans Media. Se pou yo chaje materyèl. Se pou yo plen ak materyèl, se pou yo beni. Paske yo pa gen espri de konpetisyon. Ou konprann? Yo pa gen espri de konpetisyon, kòman fason wè yo vin fete avèk Koze Kretyen. Depi w gen espri konpetisyon avèk moun, ou p ap rive lwen. Dayè konpetisyon avèk tèt ou pou fè l. Ou nan konpetisyon avèk moun. Bon, pafwa ou konn nan konpetisyon avèk moun, moun nan pa janm wè w non, frè m. Gade, ou poko wè moun k ap achte rad pou l enpresyone moun? Moun w enpresyone l, bon, l pa janm wè w non. Moun k al lakay moun, li wè moun nan gen yon gwo salon, yon gwo televizyon, bon, li met tèt li, li fè tout sa k konnen pou l achte youn, li nan konpetisyon. Epi moun nan pa menm wè l non. Pa menm wè l. Mande Bondye pou l beni Semans Media. Senyè, o non de Jezi, ke lonje men w sou yo pou mwen. Wi, yo gen imilite, yo gen sajès. Mande w pou beni yo, Senyè, o non de Jezi, ki beni Semans Media, fè wout avè yo. Jèn gason sa yo, o, ki akonpaye avèk dam sa, Senyè Dye, mande w beni yo, fè wout avè yo, chè Senyè. Ale lwen avèk yo, Pè, o non de Jezi, piske yo dakò vin fete ansanm avèk Koze Kretyen. Bib la di, rejwi avèk moun k ap rejwi e kriye avèk moun k ap kriye. Yo dakò mete lapawòl an aplikasyon. Mande w kapab beni yo, fè wout avèk yo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Aplodi pou mwen, silvouplè. Gloire à Dieu.